Bagay, si se yon bagay ou te fè Lesenyè, mande padon pandan w kanpe la. Seyè, ban nou gras, m ap fè sa. Maladi pa soti nan Bondye, pastè Wendy. Pas, maladi pa soti nan Bondye. Depi w malad, konnen ènmi an la. Bondye t ap fè m konnen revelasyon sa. Lè m wè pitit mwen ap tonbe malad, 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 malad. Epi sa pase lwen, epi m pral apre Bondye di m, ey, maladi pa soti nan mwen, tande papa. Maladi se senbòl de dezobeyisans. Di, ey, menm ti sè timoun yo. Bondye di dyab la pati nan yo pa ka jwenn nou, men jwenn timoun yo. Li fò ap depanse lajan lopital. Depi lè mwen kòmanse lapriyè, gen bagay li pa janm fèt ankò. Mentnan m ap depoze men sou sèvant sa a e mwen kwè ke tout moun ap geri o non de Jezi. O non di sa Seyè Jezi. M ap fin depoze men sou li, m ap priye, apre sa m ap touche nou tout, youn apre lòt, o non de Jezi. Si ap depoze men sou sèvant sa kounye a, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Pandan m depoze men sou li, se pou tout men ki kwaze ansanm, tout men ki jwenn ansanm, tout moun ki malad. O non de Bondye, pastè Wendy, Bondye, pastè Udener, le Dieu qui m'a appelé, le Dieu de mon appel, Dieu qui fait choix de moi pour avancer dans le ministère, dans le nom de Jésus, kounye a m depoze men, mwen depoze men, mwen depoze men, pandan m depoze men, se pou chak moun ki kenbe men, chak moun ki kenbe men, chak moun ki kenbe men, medam sa mete men nan kou l, li pa kenbe men sa, li mete men nan kou l, li mete men nan kou l, wè, li lwen, se ap depoze men kounye a, depi se sa kenbe men ansanm, ke onksyon de gerizon rive jwenn yo, mentnan, mentnan, mwen deklare tout maladi nan zo, maladi nan tèt, maladi nan senti, tout maladi dyab la te bay, maladi enfeksyon, tèt fè mal, vant fè mal, ilsè lestomak, kounye a m kòmande, espri de maladi, soti, soti, deyò, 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 ti, deyò, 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 pandan m depoze men sou sèvant sa, mentnan, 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 je déclare kounye a libérasyon, libérasyon total, libérasyon total, libérasyon total. Tout moun dyab la te kenbe ak maladi, tout moun dyab la te bay maladi, tout moun dyab la te enjekte maladi nan kò yo, dans le nom de Jésus, kounye a, lib, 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 au nom de Jésus, lib, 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 tansyon, fibwòm, kis nan ovè, kèlkeswa maladi te, mwen kòmande sa. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom suprême de Jésus de Nazareth. Mwen deklare w geri. Qu'il en soit ainsi. Dans le nom suprême de Jésus. Mwen deklare w geri kounye a. Dans le nom suprême de Jésus. Maintenant, c'est le temps de Dieu. Le temps de Dieu. Kwè, kwè, madam, kwè. Aïe, aïe, aïe. Le temps de Dieu. Le temps de Dieu. Aji. Alléluia. Aji. Aji. Wi, aji. Qu'il en soit ainsi. Qu'il en soit ainsi. Wi. Qu'il en soit ainsi à l'instant même. W ap santi mouvman fèt nan kò. Qu'il en soit ainsi à l'instant même. Dans le nom de Jésus. W ap santi mouvman. Dans le nom de Jésus. Aïe, aïe, aïe. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. À l'instant même. Guérison. Amen. Aïe, aïe, aïe. Amen. Qu'il en soit ainsi. Amen. Qu'il en soit ainsi. Amen. Qu'il en soit ainsi. Amen. À l'instant Au nom de Jésus. Amen. À l'instant. Amen. Reçois! Reçois! Reçois la guérison. Reçois la liberté. Reçois la guérison. Reçois la guérison. Tout vant yo te kloure. Tout moun yo te kloure. Tout moun yo te vann. Tout moun yo te kloure. Tout moun dyab la te kouche avèk yo te ba yo enfeksyon. Mentnan, m deklare kounye a, espri enfeksyon. Moun ki gen twonp ki bouche. Mentnan, lib. Lib. Au nom de Jésus. Madam, mwen deklare w geri o non de Jezi maten. Ou geri. Ale nan plas ou geri. Madam, mwen deklare w geri o non de Jezi. Mwen deklare w geri, madam, o non de Jezi. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Mwen deklare w geri. Mentnan geri. Soit ainsi. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Mwen deklare bebe sa ou geri kounye a o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Ou geri madam o non de Jezi. Au nom de Jésus. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Yes. Mwen deklare w geri o non de Jezi. Kwè, kwè, di Bondye mèsi, ou geri o non de Jezi. Ou geri o non de Jezi, madam. Ou geri o non de Jezi, madam. Ou geri. Au nom de Jésus, ou geri. Mon fils, ou geri, madame, au nom de Jésus. Mwen deklare ou geri. À partir de jodi a, ou geri. À partir de jodi a, ou geri, au nom de Jésus. Mwen deklare ou geri. Ou geri, madame, au nom de Jésus. Ou geri, au nom de Jésus. Ou geri, mon frère, au nom de Jésus. Ou geri, ou geri, ma sœur, au nom de Jésus. Ou geri, au nom de Jésus. Ou geri, au nom de Jésus. Ou geri. Ou geri, au nom de Jésus, ou geri. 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 Ou geri. Au nom de Jésus. Leve men w, kriye alelouya. Kriye alelouya. Acclamez le Seigneur pou moun sa ki malad, ki malad fò. Leve men w, kriye Seyè. Fè yon ti kanpe, di Seyè. Seyè, aprè w fin geri m, aprè w fin beni m, mwen pa dakò pou maladi sa tounen ankò. Mwen pa dakò pou pwoblèm sa tounen ankò. Dezòmè, dezòmè, mwen libere, mwen libere nèt, mwen geri, mwen geri nèt. Acclamez le Seigneur paske w geri. Acclamez Bondye paske w geri.